Baby. Papi. M santi m kontan, m santi m apresye jodi a. Ni mwen tou wi cheri, paske ou fè m santi m son fanm lè m bò kote w. Waw, anfen. Waw, m santi ke ou se moun pa m nan vrèman. Jounen jodi a, se kè m pou ta wè jan kè m ap bat fò. Ni mwen tou cheri. Wi bebe, ban m fon ti chita la. Ok cheri. Ok. M santi m kontan bebe dèske w kote m tou bebe. M santi m fyè. Ni mwen tou wi cheri. Epi m te renmen ti moman nou te sot pase talè a wi. Se pa pase non, talè. Alo manmi. Alo papi. Kòman w ye? Pale bebe. M anfòm wi. Kote w ye la? Devan lakay la mwen ye bebe. Enben ok, m ap vin kote w talè. Ok. Ok. A kiyès ou t ap pale la? A manmi m cheri. M gen lontan m sòti, m pa rantre, rele m vin manje bebe. Ou kwè a manmi w ou t ap pale? Wi a manmi m, men ban m ale. Ebyen dakò. Enben ok bebe. Ok. Jan m wè Fadadji ap kouri la. E kot manman l li prale, manman l ki te rele l? Non, sa m pa kwè. M pral gade yon bagay pou m wè. Mwen anfòm wi bebe, Mwen anfòm wi, gras a Dye, bizou. Kòman w fè bèl konsa menm? Gras Bondye. Wi. Dat sa m rele w, ou pran tout tan sa pou vini. Ah, an pi ba m te ye la, m t ap pale yon zanmi m bebe. Ki jan de zanmi? Kondisip mwen cheri. Kondisip. Wi. Ou pa fè m konfyans? Ou pa fè m konfyans? Non, m pa fè w konfyans ditou. Kòman ou pa fè m konfyans la? Dat m avè w cheri. Dènyèman w ap pale ansanm avè m telefòn ou sone, tout tan e sa w ap di. E manmi m k ap rele m bebe, e pa anyen. Lè w wè telefòn mwen sone, e manmi m k ap rele m. Kòm, manmi w gen, sa gen plizyè tip de manmi. Ah manmi, manmi natal mwen cheri. M pa kwè sa non. Bizou cheri. M kontan bebe. Sa w gen yon bèl konsa cheri. Gras Bondye bebe. M santi m fyè dèske w kote mwen bebe. Men m pa ka di m fyè non paske m twouve w ap ban m twòp manti. Ah m pa ba w manti cheri. Si gen pou manti m pa ba w manti. E pa yon moun tankou w tou pou m ta bay manti cheri. Ah ou ka wè w twò abitye ansanm avè m w ap pase m nan jwèt wi. Non m ban m di w m pa moun pou sa. Ou pa moun pou sa. M panse ke lè m t ap pale avè w tou, pou m te posede w e pa manti m te ba w. Oh sa te ka rive oparavan ou pa t ban m manti kounya ou kòmanse gen lòt moun nan vi w kòmanse ap ban m manti a. Pa met sa nan tèt ou cheri. Se yon bèl timoun. Tande? Waw, joli sa. Bizou bebe. Talè, talè, men poukisa, talè, poukisa. Ey, demwazèl kanpe, èske manman w vini la? Jis konprann mwen, jis konprann mwen. Mennaj ou, Fadadji mennaj mwen li, epi m p ap pale avè w demwazèl, sa se manman w? Waw, men poukisa w pa konprann mwen? Konprann ou nan kisa? W ap ban m manti, w ap pale ansanm avè m, ou di m konsa ou pral kot manman w, sa se manman w? Waw, se pa manti m ba w. Epi ou menm, sa w ye pou jenòm sa? Mennaj mwen. Mennaj ou? Epi Fadadji e nonm mwen li ye tande. Ah, e sa w ap mache fè? M pa konn si m te gen nonm a de non. Epi m fini avè w tande.